Ok. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen. Kounye a ou vin la ou sèl? Se chak jou m te gen moun avè m? Pa di sa non. Bon, kilè l ye la? On mango nan men l. Bon. M panse kanmenm ou vin nan pwa oubyen? M pa gen pwoblèm, m t ap tou ede w, m t ap tou ede w nan kèk bagay la wi. Ede m nan kèk bagay mwen, mwen menm, tankou moun tankou m, ede m ay keyi pwa? Non. Ok. Jenny, poukisa w pa vle renmen ansanm avè m? Pou m renmen ansanm avè w? Kote w jwenn bagay sa ou di la pou m renmen avè w? Ok, ou mèt di m kisa m manke epi mwen m ap prèt pou m fè l epi pou nou renmen. Imajine w, men kote w vin kache on ti grenn mango nan men w, w ap manje. Men li pa anyen, babe. Men on bout tenis nan pye w mare a. Ok, si se tenis lan ki ba w pwoblèm, m ap retire l, m ap mache a pye. Men on bout kepi, bon chak jou m toujou wè w, on pakèt bout chemiz, on pakèt bout pantalon blanch sou li, men kote w vin kache w vin manje on ti mango byen lèd, men la m tankou. Ou vle di m se pou abiman m sèlman ou pa renmen ansanm avè m? Pou tout ou menm nèt, tout konpòteman w, tout jan w abiye, jan w pale, w sa, ah. Men èske w pa panse avèk fòs mwen nou ka gen anpil bagay a lavi? Ah baz, m pa renmen w. Ni tou m pap ka renmen ansanm avè w paske m pa renmen w. Ok, ou mèt di m kisa pou m fè, mwen m ap fè l, m prèt pou m fè l. Ok, si se travay ou bezwen tankou pou m chèche, pou m fè l, m ap, epi avèk avni nou, nou gen anpil bagay nou ka prepare. Nou gen anpil bagay nou ka fè. Imajine w mwen renmen w. Ou renmen m? M santi w renmen m, ou jis pa renmen m pou abiman m sèlman. Ou santi m renmen w? Ou pa renmen m? Se pa fòt ou, ou gen rezon paske manman m voye m nan pran m vin kanpe la m vin pale ansanm avè w. Se nòmal pou di m m renmen w. Men pa janm met sa nan tèt ou ke on fanm tankou Jenny petèt si w te al lekòl mwen menm renmen ansanm avè w, ou pap janm jwenn fanm sa. Te m di yon bagay babe. Vrèman m pa al lekòl m ka konprann, men m te kòmanse ale, men malerezman avèk pwoblèm peyi a sa fè m pa kontinye. Ebyen Epi pou byen di w, e peyi a chaje filozòf, chaje moun ki tèmine. Lekòl pa fèt pou tout moun an reyalite. Paske le pli souvan ou jwenn yon filozòf, kisa k travay li sèlman jwe domino, al mennen timoun lekòl, fè gwo cheve, fè chimè, fè bandi. Pafwa moun nan menm konn fin tèmine, kisa k diplòm li se yon zam. Se pa vye mouche a sa. Kote sot la? Mezanmi toujou nan baraj la mezanmi fon koze non. Ke ou konn travay jan peyi a ye a si ou pa travay ou pa ka tchwe tèt ou. Tout pase jounen w raje ou raje pa ka fini menm. Ou pa ka konprann sa men ou travay pou pa fini. Si ou pa travay ou pap manje. E kote w pral la? Bon, gen moun mwen jete bò nasyonal la la. Men kot pa konn la m ap rive la pase m te gen m pral ak Jenny. Bon ti moun mwen kote la lòt bò a. Epi, m ap pase, avan nou al kot makomè a, ann ale kot moun avè m avan, ke m ap pase nan vilaj la epi aprè sa bò nasyonal la. Aprè sa n ap ale kote. Pa gen pwoblèm, ou tou ale ansanm avè m tou. M byen prezan Jenny, m byen prezan Jenny, m gon bagay pou li. Ok. Ok, mwen Jenny m bay yon ti konsèy, men m gen yon bagay m te vle esplike l wi. Zam nan plis sèvi l diplòm ke diplòm li resevwa nan ledikasyon an. De, pa mete sa an valè pou di konsa ke lekòl ka, epi lè w fin fè filo ou reyisi nan filo, e pa reyisi ou reyisi avèk vi w. Se yon lòt rekòmanse w rekòmanse la. M ka toujou konprann sa, men ou pa nan ran m, ou pa nan nivo m. Ale chache moun nan k nan nivo w. Men mwen menm, se pou w ka wè avèk de zye w, m pa sanble w. Ou ka wè sa, m pa sanble w. Bon, tout sa w di yo, m konprann yo e m wè yo. Sa vin pwouve m ke vrèman, dèfwa w ka renmen yon moun, ou renmen l anpil. E m pwomèt ou sa, lanmou nan kè m p ap janm derasinen. Ah! Si se te sou kont mwen l mèt rasinen pi fon, sa pa gade m. Sa pa gade Jenny. Ebyen ok, dayè se nan pwa m te vini. Ou oblije ap pale ou ban m do Jenny. An fas pou m te ba w la. Men ou eklere wi. Depi se fas ou di m pou m te ba w. Antouka, m ale tande paske se nan pwa m te voye m se pa avèk ti gason te mennen m pou m te voye m. Ebyen ok Jenny. Ah Miss Marco. Santi m renmen ti gason an wi. Men, imajine w, pou mwen gen yon moun konsa, kòman m pral ye ansanm avè l? Manman m malere, papa m malere, men ti gason an pa menm konn abiye menm. Si toutfwa mwen renmen ansanm avè l la, m ta dwe konpòte m menm jan ansanm avè l. M renmen Jenny, m renmen l se vre. Men. M pa wè avni m nan li. Bon, si m ta avè l la, kisa n pral devni la menm? M pa menm kwè l t al lekòl. Imajine w m gentan tèmine, epi pou se sa pou m al ankò. Ah, mwen se malgre m renmen, m ap bay vag. Poukisa lè w renmen yon moun avèk tout kè w, ou gen yon lanmou ki fò nan kè w pou li, poukisa kè pa l pa fè resipwosite? Poukisa lanmou oblije egziste nan kè yon sèl moun, li pa egziste nan kè moun ou renmen? Petèt, mwen renmen l ak tout kè m vre. E avè l mwen wè anpil avni. Ou gen dwa wè l te ka mete m sou bonè lavi, sou bonè lanmou tou. Men, lè l repouse m nan, kisa sa vle di? Èske se yon fòs li ban m oubyen yon defèt mwen jwenn? Èske se yon dekonsantrasyon tou mwen jwenn? Moun pa dwe vize sèlman sou lanmou. Paske, si w vize sèlman sou lanmou, sa vin fè w pa chèche yon travay pou fè, w ap okipe sèlman de sa. E lè sa, moun w ap fòse renmen an, pafwa li k ap fè pwogrè, epi w toujou stil rete la. Li ban m yon lòt fòs pou m travay. Men travay san li, kòmsi li pa vo anyen. E franchman, m pa wè ki fanm ankò la m te ka renmen. Genlè mwen k pa gen chans nan bagay sa. Bon, m te ka manje mango a, men gou a gentan pati nan bouch mwen. pye jaden an. Se nan li pou m jwenn yon ti kòs pwa pou m bay timoun yo. Hein, moun yo pran zannimo yo mare nan tout pye jaden an. Hein, si timoun yo bezwen bouyi yon grenn diri, m pa ka jwenn, m pa ka jwenn yon kòs pwa pou m bay timoun yo. Hein, pou yo bouyi yon grenn diri pou yo manje. Non, li pa ka konsa. Fò m al kot kòmè a anba. Pou y kenbe pye zannimo yo. Paske mwen menm se pou bezwen m plante. Tout sa yon moun plante se pou demen. Paske lè timoun yo vini fò yo ka di manman, e m bezwen bouyi yon grenn diri. Bon kote? Gade jan zannimo vwazin nan manje vye jaden yo. Hein, non, m pap ka pran sa nan men makomè, m pap ka pran. E lè vye malere a vini, lè i parèt lè i vini avèk yon vye patat ay, pou i pa ka jwenn yon kòs pwa pou i met anba vye patat la. Bon sa manman gen l ap pale konsa? E m pa ka pran sa nan men kòmè a. Manman kote papa a? Oh, kòman w ye la pitan? M pa pi mal non mwa depi maten m wè w leve ou tou vini ou pa menm kite anyen m manje. Mezanmi pitit, de kòs pwa m vin chache pèt wa bouyi yon ti gode diri. Men m parèt la m jwenn kòmè a pran vye zannimo i lage. Papa pati la i gade kòman zannimo yo ye nan raje a lòt bò a. Ah ok m wè m wè nou leve m wè nou pa di m anyen m wè nou pati pati m vin kote w. Bon pitan, se gade m ap gade sa m a fè pou ou la wi. Otrefwa vre m te vin la m wè jaden an te pi bèl. Sa zannimo yo lage ladan w pa vye pye manyòk yo pitit. Kounye a m te ka rache yon vye manyòk m ba w pou w manje men ni ou pa wè. Ou pa wè sa zannimo fè. Hein, kounye a lè w kenbe yo w al mete yo nan pak yo pral di w konsa ou mechan. Ou mechan. Ebyen manman m konnen se pwa m konnen w t ap keyi. Se pa ke w t ap keyi. Wi pitan, de kòs pwa m bezwen. M bezwen pou m ka al fè fon. E kouman m pa konnen sa ki mi, m pa konn sa k pa mi. E sa manman. Ebyen pitit nan lavi a fò w konn tout bagay wi. Fò w pase mizè pase lavi a s on bagay la ye. Ou pa konn kot l ap lage w. Lavi a s on boul li ye pitan. Fò w abitye. Se pa chita tout jounen tout bagay se paran k pou ap fè l pou nou non. Fò w abitye. W ap gade yo, w ap wè grenn sa ki di yo, se yo menm ki bon pitan. Ah wi. Mezanmi, dep maten, mezanmi mouche a pati. Jan mwen vi wè papa la, depi maten. Hey! Non, mwen m pap ka pran sa nan men non. Si w leve w pati, ti pit la la pou nou bay yon grenn bay pou li manje, ou pa janm vini. Non, m pap pran sa nan men konpè. Enben pitanm, ann ale non, may gade sa n a fè lakay la. An nou prale wi. Ann ale, ann ale. Bon pase, bon pa gen anyen, kisa nou rete nan jaden an n ap fè la? Pa gen anyen. Poko pitanm, ban m pran vye manchèt la. Ann ale non pitanm. Mezanmi vye do a, depi granm maten m leve a 5 è di maten. Vye do a, m pa ka sipòte gen sa yo, vye bout sa yo. Yo rèd m pa ka sipòte pitanm. Lavi sa o, ou wè lò se malere. Lò se malere vre, w ap pase mizè. Kounye a m pa konn si gen dlo lakay pitanm. Ou pa wè bò ti dlo lakay la? Kòmè kot moun isi a? Pa gen moun? Kòmè fi! Ah, kote konpè m pa pa moun nan lakou a. Fi a lang! Ah, m ap rele w lè m pa tande youn nan nou kòman w ye fi lang? Kòman w ye fi a? Kote makomè? Manman, manman fèy kote la, genlè ou pa kwaze avèl. Se vre, enben genlè nou chak pase nan wout. Genlè se sa k fè ou pa kwaze avèl. Ou konnen m te di makomè. Manman, anba raje a genlè, paske m pa wè l la. Konpè pa janm pa kouche anba raje? Wi, nou k ap chita. Nou k ap chita, wi. Chita non pa. Mèsi fiyèl. Yon nonm ou konnen m te di m gen pou m vin la, m vin pale ansanm avè w. Wi, sa fè m vini bon, menm ke m pa jwenn makomè m, m pa jwenn mon konpè m. De tout mwayen fò m pale ansanm avè w. Bon, madanm, de kisa? Ou konnen lavi a pitit mwen, tout bagay yo pa ka vin byen. Fò w pase move etap nan vi w pou w rive demen si Dye ve. Jodi a w ka wè w soufri demen si Dye ve epi se ou menm ki leve atè a. Rive twò vit pa gen anyen ki enpòtan. Tout moun ki anvi rive vit, yo gen pou yo pran pil echèk nan vi yo. Manman w t ap pale avè m de konsènan yon zanmi ou genyen. Zanmi li menm ak li t ap pase lavil ki konn tout, tout, konn tout mannigans nèt. Èl di ke zanmi sa a pa pou ou pitanm, se timoun lekòl ou ye. Si w wè papa w pase tout tribilasyon ansanm avè w, l ap sekle di anba jaden, gade pou w wè jan konpè a fini. Li fini kou efas kreyon pitanm. Se pou tèt ou menm. Jenny m renmen w etanke fiyèlman. M ta renmen w byen pou ou. Bonswa pitanm. E ou, kote w te ye? Papa m pral jwenn avè w. Lè w pati ou konn di kote w ale? Enhen, mwen, ok. Pitanm tout sa w y ap fè la se pou ou menm y ap fè koz de ou menm. Ase imajine w, a sèl ti gason sa, sa k sot pase la kòman w rele menm pa m sonje wi Bosiko a menm. M pa mwen men sonje non ti nèg sa. Se sèl li menm apre sa tout kraze kraze kò se ou menm. Gade Bosiko a pa menm lekòl. Mwen pipi pa t pou li. Bon sa gen wap pale konsa ou pa wè moun ap pale li pap menm fè anyen sèlman de manje li pran. Bon mwen menm nou pa bouyi bouyi. Ou pa ka fè anba raje a. Ok Jenny. Mwen menm sa m ta vle pou ou, menm ke w wè jounen jodi a la, ou fini lekòl. Gen lòt timoun ki deja lavil ou poko ale, men kòmè ak tout konpè ap panse pou ou menm. Yo pap janm kite w konsa. Se pou kenbe tèt ou pitanm, pa koute vye jenn gason nan bouk la pou ap vin ba w pawòl kase ti bwa met nan zòrèy ou, di y ap fè w, yo ka menm rale mouton y ap rale syèl la mete sou tè a pandansetan yo pa ka menm fè w rive janbe gran chemen laba. Se pou kenbe tèt ou tande pitit mwen. Se pou rezon sa k fè m te vin la menm pale ansanm avè w zanmi sa m te menm w ap pale a, m pa vle l pou ou ok. Se pou renmen avèk se pou zanmi timoun byen byen tankou w, timoun w ap sou lekòl ki gen avni devan w tande. Men ti dam nan se manman k pale anpil menm madanm. Men ti dam nan Cheri tande manman w. Paran pa janm vle wè mal pou pitit yo tande. Si te wè se yon bon moun li te ye pa tap janm di sa. Li tap plis vle l anvi w zanmi zanmi w ke yo ke ou menm ou vle ke li zanmi w. Ou tande. Ti dam nan menm malgre manman w depi se yon manman k fè w yon papa k fè w lè yo pale avè w ou sipoze koute yo paske paran pase anpil mizè avèk yon pitit pou l fè edikasyon l si w wè paran w ou rive ou poko ka nan inivèsite men ou tèmine petèt n ap viv nan yon vi k tèlman di bon sitou pou nan bouk sa kot n ap viv la a ou wè se ti pye banyen solèy lapli pa tonbe bon nou pa gen moun Miami se paran oblije redi koupe bwa chabon sekle si ti bannann yo bon si ti patat bon ti manyòk bon pou yo vann pou yo ede w e m panse ou ka konprann papa w si l poko voye w lavil pou al etidye pou al aprann yon bagay men ou konnen gen anpil zanmi ou fè aprè ou ka vin fè zanmi aprè sa ou regrèt nan lavi w wi ou regrèt paske olye sa prefere w tann Bondye pa janm twò prese nan lavi a gen yon jou pou w rive sa k ta di ou t ap tèmine ou tèmine men pran pasyans. Kote m pa t vin ak lang. Gade piti sa ou wè moun ap pale yon sèl kankan m manje kankan m manje. Bon tonton m chak fwa lè travay yo pase la Ou konn fè dezòd pran Jenny. Konsa ou menm ou ye marenn depi se lè i wè moun ap pale lè i te konn tap gen koz de kwi kwi kwi. Ti gason fè sanm gate wi. Konsa ye menm marenn. Jenny se konsa pitit fim. Paran nan renmen w anpil. Ou wè map pède m prefere madanm an nou prefere nou fè jan nou konnen. Si gen kèk ti nan ti zannimo nou genyen pou n ede konpè a avèk pitit la, paske pou avanse avèk avni pitit la, l ap bon. L ap bon ni pou konpè ni pou nou. Paske si konpè genyen, se nou genyen. Wi, egzakteman. Konpè a e bon konpè l ye. Bon. Fòk nou travay, n ap ede yo epi pou nou wè kòman nou ka jere tout bagay. Men pitanm, m pa ankò. Lè w al lakay zanmi, si w ap jwenn echèk nan lakay zanmi, premye moman an, y ap resevwa w byen wi. Men lè w gen yon mwa, 2 mwa, se yon lòt bagay l ap ye. Se yon lòt bagay. Jenny poze son tande pou pa regrèt. Tande? M pa ta vle w regrèt demen tande Jenny. Poze son w. N ap fè tout sa k depan de ou, de nou menm, ansanm avèk konpè a, pou yo voye w lavil pou w al etidye yon bagay. Ou tande? Paske yon lè, fò konpè a konn gou lavil tou. Yon lè fò konpè a rive pou l ap viv yon vi liks tou, oke? Se sèl sa m t ap di w, tanpri sitou. Ou konn makomè a pa lòde lakay la, l ale, m pa ta renmen tankou si rive li chita ap tann mwen, li ka konn se kèk kote swadizan may kèk grenn pwa anba raje a pi rete l ap tann mwen, m pa ka fè anpil reta. Ebyen, ok, marenn, m kontan wè nou. M te kontan wè w. Koute konpè a, koute makomè a, tande. Egzante zanmi sa m tande byen. Ok? Nou pa rete n ale pito. Dakò, Di konpè m te vin lakay li. M pa wè l, m ale. M ap vin kot konpè pita, tande, fiyèl. Wi, parenn. Bon, sa yo t ap di la a?